mezanmi, pou jan Ayiti di. Men dep matelo biso poko leve mezanmi. Men jan Ayiti di la nou pa gen yon vye prezidan, prezidan an pap regle B, pap regle C mezanmi. Non peyi. Bon banm rele Lobiso poum konnen kisa lap fè la. Lobiso! Lobiso! Bon mezanmi. Bon Lobiso granm maten w leve w mete rad sal sa yo sou ou. Ou gentan konnen kijan nou ye la, Ayiti a la, ou konnen Ayiti a pa gen anyen la kounya la. Mezanmi, granm maten w leve w ta mete yon bon rad sou ou, mete yon rad sal konsa sou ou. Sa ou konnen nan ajan pou mwen, ti bagay sa, ti bannann pou mwen, ou konnen bon pa fè, bon pa gen anyen la. Mezanmi, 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 ou sal wi. M pa sa m ta fè la wi. Bon Lobiso kouman nou ye nan kay la la konsa w leve nou pap leve chay kouman nou ye la? Bon m pa konnen, bon m pa konnen, ou wè bagay, bagay pa pou nou, m pa sa m ta fè la wi. M konnen w di konsa papa w gon bitasyon anba, poukisa w pa al koupe 2 pye bwa ladan pou mwen pou chabon a fonn mesye? Chabon w wè la, chabon se bagay ki pa fini menm. I pase mizè mesye la travay Pòtoprens la, se 300 dola n ap vann sak la wi. Si mèt fè chabon ankò, si mèt nan pa fè chabon ankò, paske m pa konn ki jan m ta fè pou m pa tande paske fè bagay se tèlman pale. Yo pa bezwen konn si se lavi w ap chèche, yo pa bezwen konn anyen, depi yo wè w ap koupe ti bwa, yo fè pale mal. E sa m plis pè a, e pou pale mal la. E pale mal la kisa ye? Lè moun nan pale mal ou, yon moso pap sòti sou ou non, ou pap genyen non, lè moun nan pale mal ou, epi sa se grandi l ap aprann ou grandi tou. Mwen m pa gen pwoblèm moun pale mal mwen non. Epi si moun nan pale mal mwen, m pa gen pwoblèm. Men poukisa w pa fè ti chabon an pito nan avavwa lavi ak etan di sa nan Ayiti? Ok, m te gon m te gentan fini depi yè, m te gentan gen panse a. M pa t vle di sa, m pa di m pè pou moun pa pale mal mwen. Ou pè pou moun pa pale mal ou, lè moun pale mal ou a, kisa sa rezoud? Pale mal se lapriyè jouda ye. Men pran sa, men pran sa. Bon mezanmi, pè pou moun pa pale mal li. Kisa pale mal la ye? Pale mal la pa anyen. Wi Jezi, on peyi di konsa Ayiti, on prezidan pa k regle anyen pou moun. On peyi di konsa Lobiso. Men degaje w pou wè kisa wap fè bagay yo vrèman di la wi. Antouka se malè pou mwen si m al lage 2 pye bwa atè pou mwen se Ebyen dakò mezanmi chak chabon vann 300 dola wi. Nou ap avwa la wi. Sa w ap fè a? Gen moun nan lè w gen 20 ti mwayen nan men w. Lè w gen 20 ti mwayen nan men w, moun nan pa konnen ki pwoblèm. Kote w pase w gen ti mwayen an, ou oblije rayi w pou sa. Men kounye a, m leve maten an la, madanm lan pa gen anyen lakay la la. Yo oblije di m gade ki sa m fè, gade pou mwen sa m ap fè. E non pa ret avè kounye a la. Pa gen prezidan. Si te gen prezidan la kounye a la. Si te gen bon prezidan, li gen prezidan la Ayiti a la, m kapab di w, konsidere prezidan la kòm pa isi. Prezidan la, li pa ka ba moun tè. M pa konn poukisa mete vye prezidan sa la. Kounye a la, maten an la m leve m pa nan anyen. Madanm lan oblije di m konsa, gade pou m wè sa m a fè. Sa m oblije fè la, m oblije vin lage ti bwa sa yo atè la pou m wè. Pou m wè si m a fè yon ti chabon, pou m wè si m a fè yon ti kòb. Bon, se pa sa. Kisa m pral fè? Se pa sa m fè, se vòlè m pral vòlè pi devan la. Paske w gen sa avè yo pa pi. Sa m oblije la. M ap fè vye ti chabon sa la pou m wè pi devan la. Paske menm lè w konnen bagay yo, bagay yo di byen se vre. Men, sa k chabon kounye a la? Pòtoprens lan kounye a la, depi m al avè Pòtoprens lan la kounye a la. Jan sa ka ye, sak chabon an, m ap ka vann li nan 300 dola. Kounye a m ap bat la, si Bondye ka fè m fè yon 8 sak chabon la. Li a konnen 8 sak chabon. Monchè, li a konnen, m ap fè yon bagay kanmenm. M p ap dekouraje. Pale mal. Pale mal, fè lapriyè jouda. Paske, gen moun ki kwè m ap fè sa. Yo konn di w konsa, a sa m ap fè la. M sonje gen moun ki konsa yo di, sa wè se libète. Depi m piti, m pa te janm ta fè papa m nan vòlè. Papa m te toujou ap fè ti aktivite. Jiske li pa vòlè. Mwen menm, sa m ka fè a, se li pou m fè. M pa wè sa nèg Pòtoprens ap fè a. Pou y ap kenbe zam, pou y ap touye moun. Epi pafwa yo wè nèg yo kenbe moun nan, yo mande kòb. Epi pafwa moun yo pi mal pase nèg yo wi. Sa di nèg yo genlè gen metye a nan men yo pa ka pa fè l. Sa di mwen menm nan tout de tout fason pou mwen. Se sa mwen m ka fè, m pa kay vòlè, m oblije. Se li m ap fè. Antouka. Bondye pap dekouraje, se ou k te pou fè m. E pa ou k te pou fè m, ou te deja fè m deja. Se ou k fè m. Ou te gentan fè m deja, ou lage m atè a la. Yon sèl karès epi m pati atè a la. Ok. Kounye a la, mwen fin kouche bout tawa la. Mwen fin kouche bout tawa. Mwen pran, m chaje bout laba a la. M ka bake chabon an la. Atann mesye, m tape chabon an. Robiso! Robiso! Kote w ye la? Kote w ye la? Moute la m pale w prese prese. A monchè moute kote m pa kay nan garaje a, m pa kay ay nan jan de travay sa w ap fè a. Monchè rad mwen pwòp sou mwen, si w ap vini di m w ap vini, si w pa vini tou, rete. Sa w di Jojo? M di w vin kote m si w pa ka vini, rete rad mwen twò pwòp, rad blan ki sou mwen m pa ka ay nan jan de travay sa w ap fè a. A di rad ou twò pwòp, mwen menm ka fè la, sa di se yon bèt mwen ye. Antouka pa gen pwoblèm, si w pa ka vin jwenn, si w pa ka vin jwenn mwen pou di sa w ap di m lan, ou mèt ale. Anben, ebyen ou mèt rete, zafè w paske w pa menm konn sa m ta di w menm, ou pa vle vini. Anben se si w vle malpwòpte ou mèt ale. Madichon ba w ladan w a mouri. Kèt, gad yon pawòl mesye. Malpwòpte, m konn sa wi, m konn sa. M konn sa. E mwen m toujou tande granmoun yo di konsa travay se libète. Mwen se travay m ap travay pou m gen. A ou m pa bezwen, m pa panse vòlè, se nan vòlè w soti la, vòlè kou ye. Antouka, sa li di a, li p ap dekouraje avèk sa li di a non. Paske m toujou tande granmoun yo di, travay se libète. Men bon lòt fwa li wè ankò, paske m pa wè la, m pa lakay la, m pa wè lakay la. Antouka, ban m pran wach la. Ban m pran wach la, m ale. Pa gen pwoblèm. Bon, nèg maten sa, m panse Loviso ta rive la deja wi. M panse li pa t ap mize. Li poko vini. Mezanmi, oh, kounya la m nan nou la wi. Ou konnen m la pitit. Mwen sonje depi maten m soti m kite w la epi m vini jwenn ou la ankò. Bon Loviso, kote vye cheve yo mal pou penyen Loviso? Vye cheve yo mal pou penyen. Yo pa fè m anyen? M pa fè anyen non, m konnen pa gen anyen la, m pa fè anyen. Ou wè kote w te kite m lan e la w vin jwenn mwen. E menm dan m pa rantre non. E ti fig sa, kote w jwenn li? Ou konnen anba, ou konnen anba gen bannann, m t al anba konsa. M ap gentan al vòlè gen pou m manje. Ou wè sa m t ap di w la, kounya la si w te konn ap pwomennen anba a, nou t ap byen jwenn ti bannann la. M te jwenn 6 ti grenn, m manje 2, m manje 4 la, m vin avè, m manje 2, m vin avè 4 la. Ebyen nou rantre non, pou m al fè ti ji avèk ou.